Bonswa tout moun, mwen kontan rejwenn nou sou chanèl Brain Techno a. Map wè de jou an jou vwa a vin pi byen, nou vin plis pèfòman. Ebyen, ou menm ki fèk ap pase sou paj sa, sou chanèl sa ki se Brain Techno, nap diw si w pat ko abone, abone, ou ka envite zanmi w, pataje link chanèl sa nan plizyè gwoup WhatsApp, plizyè gwoup Facebook, se fason sa ke ou kapab ede nou. Jodi a nou vin prezante yon videyo, videyo a se kisa? Se pa maji li ye, se pa maji li ye, ni se pa bon bagay yo la, se jis fòk ou chèche yo pou jwenn yo. Videyo a se, kòman ou ka fè yon imaj pale. Ou konn wè, nèg la annik pran yon foto, yon foto yon lajan, epi l fè l pale, ou panse sa yon pakèt bagay. Nèg la annik pran yon imaj yon moun, li fè l pale, ou panse sa se yon pakèt bagay. Ebyen jodi a mwen vin prezante nou yon videyo kòman ou ka fè l sou telefòn. Pa piti m ap bay la non, ann al swiv avè m. Sa se telefòn mwen. Ok, n ap swiv, swiv avè m. Kounye a la, mwen ale sou Play Store. Ok, swiv avè m, swiv avè m. M ale sou Play Store. Epi mwen fè rechèch. Speak. Silvouplè, se an anglè l ekri. Epi pic. Speak pic. Wè jan l make? Men li. Speak pic. Epi ou fè rechèch. Epi sa ou jwenn anlè a, Speak pic fas a foto. Ok, ou klike sou li. La mwen m te gentan enstale l deja. Kounye a l ap mande w pou enstale. Ou enstale l. Lè w fin enstale l, epi w ap ouvri l. Lè w ouvri l, premye sa w ap fè, w ap chwazi lang ou vle foto a pale a. E mwen menm, si tout fwa se yon fanm, ok, w ap chwazi se li. Ok, si tout fwa se gason, ok, w ap chwazi Mathieu. M ap fè w wè l byen. Ok, wè li, Céline Mathieu. Céline nan se fi, Mathieu a se gason. Ok, mwen m chwazi Mathieu paske se yon foto yon gason m pral fè pale. Ok, imedyatman ou fin chwazi l, kounye a la ou pral ekri sa w ap di yo. Pa egzanp, m ap ekri yon bagay, pa egzanp, m pral fè yon foto prezidan Jovenel pale, m pral moutre w. Mwen se Jovenel Moïse. Mwen se Jovenel Moïse. M ap mande nou dyalòg. Ok. M ap mande nou dyalòg. Ok. Imedyatman ou fin ekri l konsa, wè sa l make? Pou nou pa di se fo videyo, paske nou sa nou pa konn bay fo videyo. Ok. Ok. Mwen se Jovenel Moïse, m ap mande nou dyalòg. Ok. Mwen se Jovenel Moïse, m ap mande nou dyalòg. Ou tande jan m di l? Epi kounye a la, ou la, ou moute la, e ou al chèche yon foto. Men pa enkyete w, fò w pa enkyete w, se foto prezidan sa k ap parèt. Depi w moute sou li, e li menm, m pa konn se misye ki fè bagay sa, se misye ki fè pwogram nan, se foto misye k parèt. Ok, kounye a w ap pran galri. Ou pral nan galri, epi ou pral chwazi yon foto. Ou ka chwazi kenpòt foto, foto yon pyebwa, foto yon moun, kenpòt moun ou bezwen fè pale, foto yon lajan, l ap fè l pale ba ou. M pral pran Jovenel, pa egzanp, sa se foto Jovenel. Ou konprann? Ok, ou wè li? M pral montre w. Mwen se Jovenel Moïse, m ap mande nou dyalòg. Tande? Mwen play li ankò. Mwen se Jovenel Moïse, m ap mande nou dyalòg. Ok. Ou wè menm sa ankò, m pral montre w. Si pou nou wè se verite, kounye a la, lè w fini si w al nan galri la, w ap wè li. Ok, pa egzanp, m rive nan galri. Mwen se Jovenel Moïse, m ap mande nou dyalòg. Wè li? Mwen se Jovenel Moïse, m ap mande nou dyalòg. Ok. Mwen se Jovenel Moïse, m ap. ap mande nou dyalòg. Se sa nou wè a. Mwen se Jovenel Moïse, m ap mande nou dyalòg. Mezanmi bagay yo fasil a fèt. Depi nou abòne paj la chak jou map pot yon nouvo video pou nou. Se konsa m kapab jere nou chak jou Bondye mete. M te kontan avèk nou pou m te prezante nou video a. Pa bliye video a se kòman ke ou ka fè yon foto pale. Kenpòt foto a. Foto yon tab, foto yon kay, ou ka fè l pale. Foto ou menm tèt ou, foto yon pitit ou, foto yon pye bwa. Ou kwè sa m di w la, foto yon wòch. Depi w gen foto a ou ka fè l pale. Ebyen, a la pwochèn pou yon lòt video, m te kontan avèk nou. Pa bliye abòne paj la se sèl fason ou ka ede nou. Tchao!